Alò, lè m fè sa, kounye a w ap ay di se mwen k ap mal vann imaj ou. Se mwen k ap mal vann imaj ou. Se mwen k ap mal vann imaj ou. Ou pa wont ou vini ou ban m on malpwòpte konsa. Ou vini ou ban m on malpwòpte konsa ankò. M rayi tenten sa lè lap fèm tenten konsa wi. Ou vin ou banm on malpwòpte konsa ankò. Chak m soti nan travay. Yap ouvè djòl kaka la lap vin di sa. Bon wap vin ouvè djòl kaka wap vin pale kaka la. Pa fout tifle y. Anben kòb ou te fè y. Ou gon fout mòde yo baw fon bagay wap vin ou men gad gad. Tann mwen e bagay sa yo sa yo ye la. Sa pou ay kloure Jezi. Pou ay kloure Jezi. Kisa m sezi a? An malpwòpte konsa w fè m sezi pou li la. Bon ou banm on malpwòpte konsa w banm, kounye a w vin di m sezi. Poukisa m ap ay vin sezi la? Pou grenn klou sa ou mete nan manje a? Ou men ou pran yon bann bòy, enben, m ap tifle, sa fè detanzantan w ap fè yon bann gagòt w ap banm yo. W ap manje, w ap manje. Men, tann mwen ke. Sa w wè a. E pa fòt ou pa abitye wè bon manje. Se sa fè lè yo ba ou toujou yo ba ou. Sa ouvè djòl la di la. Ou pa konn manje bon manje. Se sa fè lè yo ba ou toujou w ap bay la. A vye vòlè sa ouvè djòl la di la. Ou vòlè. Ah ou vye vòlè, m pa konnen kote fanm Leyogàn sa jwenn manje sa la. On vye fanm Leyogàn m pa konnen kote jwenn malpwòpte sa. Men li vè, li mete klou de jiròf, li mete vèmisèl, li mete diri, li mete on ti vyann. Men manje a, m pa konnen kisa m pral fè ak bagay sa yo, malpwòpte sa yo, yo pran bann, pran bann bagay yo vin mete nan manje a. Paske ou konnen chak m sot, chak m. Anben e kòb m nan, kòb m yo. Ok, pa gen pwoblèm avè w. Yo pa menm gade bon manje map ba ou. E pou yo ba ou, ou toujou rale telefòn ou anvi fè makak nan figi moun. M pa bezwen konnen anba. Genlè bay sa yo se resevwa pwa, vèmisèl, donbòy. Sa e papa? Epi men manje a gen tout. Men sòs la ap naje, di ap naje sou dlo. Monchè. Wap wè yon bèl lè m soti nan. Ou ki konnen, wap wè si m pa fout ou yon kout mato la. Wap wè yon bèl lè m soti nan travay si m pa fout ou. Wap wè si m pa fout ou yon kout mato. M nan myad pou ou tou. Nan fout djòlòw, wap wè si m pa fout ou yon kout mato. Anben ou, anben ou, get marenn ou tande.